Wè timoun. Wè sa m ap di an, granmoun ka tande l tou. Wè lè w nan relasyon avèk yon moun, oubyen yon zanmi yon moun kèlkonk, gen bagay ou pa di. Paske tout moun pa sanwont. Gon moun ou di, gon bagay ou di l, wè gen moun, gon bagay ou di l, chak lè l wè w kè l ap sote. Moun sa p ap janm byen avè w ankò. L ap padone w, yes. Nou sipoze padone nou youn lòt. Nou tout nèt fè peche, wi nou dwe padone lòt. Mwen menm pèsonèlman, gon bagay yon moun di m, paske, wè sa w wè yon moun di w lè l fache, li l panse de ou vrèman. Gen moun ki pral di e paske l fache k fè l di l e pa vre. Tout sa w wè yon moun di pandan l fache timoun, e li l panse, e ide sa l gen de ou. So menm yon nèg ou avè l, si w wè ou nan diskisyon avè l, li di w bouzen, li di w vye pawòl, ou mèt konnen se sa k te nan tèt li, sa e li l gen.